Yo, Imoral, ou pare pou egzamen an, menn? Yo, pa pare cheri, jan m wè ti egzamen sa fasil la dò. M kapab pase. Yo, Imoral, menn, jan m wè ti egzamen sa dous la, menn. Si tout se konsa ou ye, m deja pase. Yo, pa pase dò, ou fou. Yo, Imoral, ban m nimewo 2 a, menn, nan konplete a. Wi menn, nan pati sa yo mete, Majori, nan moman difisil sa, w ap sire, ti pwen, ti pwen, demen wa manje, ti pwen, ti pwen. Sa l ye menn? Yo, a monchè Dezoubri, bagay fasil monchè. Majori, nan moman difisil sa, w ap sere, o, o. Yo, an, oke, oke, oke. Yo, pa bezwen fin di mwen sa non, m gentan konnen l. Yow, ban m nimewo 3 menn. Yo di m fin konplete ti fraz sa. Pou jan manman w bon moun, m pa konn sa non menn, ban mwen l non menn. Yo, Dezoubri sa twò izi monchè, m pap ba ou l. On bagay ki di, pou jan manman w bon moun, e bon bouzen ou menm. An, oke Zo, yo, ti bagay sa fasil anpil wi menn. Shit, gad jan egzamen fasil menn. Yo, Dezoubri, gwo kesyon yo poze m la menn. M wè yo mete, yo di konsa, ki moun ki te di Ayiti se peyi ki gen plis Ayisyen nan mond lan non pli? Kiyès ki te di l menn? M bliye bagay sa wi menn, kiyès ki te di l? Yo, ban m wè, ban m wè, m pa fin raple m non menn, ban m wè. An, yo, kounye a m sonje menn, Bedjine ki te di bagay sa, Bedjine. Bro, e bon se vre ki te di l wi. Yo, m jwenn yon lòt konplete la wi menn, m pa fin twò konprann li menn. M wè w mete, san m pa fè akademi, ti pwen ti pwen, m se yon pwofesyonèl nan, ti pwen ti pwen. Bro, yo, bagay sa izi anpil frè, san m pa fè akademi, m se yon pwofesyonèl nan tire, grenn ti yon patizan m, pou kont masak yo pi gre. Yo, Dezoubri, m on ti kesyon yo poze menn. Yo di m bay non 3 atis ki pase ekri m plis nan chimay la. Yo men, ti kesyon sa twò fasil monchè. Se Bob Kayou, Roody Roodboy, Kadilak. Kadilak pa rele Kadilak ankò non kounye a se Kadilike. Yo, e pa manti non dò. 4 jou egzamen fasil mesye. Yo, jan m wè ti egzamen sa ye la dò, m pase depi anlè.